Gad men, sa misye ap fè la menm? Dat misye mete m chita la, mwen menm misye ap vini. Niki ak gen la? Anyen menm. Ay, depi avwè m ap chache m zon pawòl menn. Kisa? Ou konnen avanyè menn, zon ton chalè. Kounya la, m te gon dòmi nan je m tou, kounya la m sòti deyò. Pou m al fè yon ti repoze m anba yon bwa. Kounya la, m mache konsa, pandan m prèske rive bò pye bwa, m tande yon bagay fè mon. M voye je m anlè, ou konn sa m wè? Yon pye, yon nich bèf. Chèf, men sa misye ap plede di m la menm? A monchè menm, ou poko di anyen la. Ou pa konnen manman w ap fè mwen ap tete yon jès salòp menm. Kijan l ap tete jès salòp la? Manman fè manje m pa manje avanyè. Ou konn poukisa? Si m te jwenn li, m t ap byen manje. Poukisa? Visye. Ou pa konnen manman m ap fè manje l bliye lave lwil la? Oh! Bliye lave lwil? Enben, pandan m ap lave l. Ah, monchè, nigga, m pa pran sa nan men w menm. Oh. Oh, m kite la pou ou, monchè. Oh! Mesi, men ni, men sa l t ap di m nan. Depi talè l mete m la. Nèg la di m li wè yon nich bèf. Sou yon lè yon pye bwa. Ki kote pye nich bèf la ap moute? Bèf konn moute pye bwa? Li se wè m t ap kite fit sa pou li. Li tou salòp. Malè tèt sa te mete m chita.